Migran ayisyen Etazini arete sou fwontyè eta Texas ak Meksik epi depòte ap rive Ayiti chak jou. Giuseppe Loprete, chèf misyon Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon pou Ayiti, di VOA Kreyòl jodi a gen apeprè 6 vòl depòtasyon ameriken ki ateri chak jou nan Pòtoprens ak Kap Ayisyen. We provide with ONM. Misye di an kolaborasyon avèk Òganizasyon Nasyonal Migrasyon epi lòt patnè nou yo, nou enskri yo sou lis nou. Otorite imigrasyon ayisyen yo sou plas tou lè yo rive. Nou ofri yo manje, kit ijèn. Pou fanmi yo, nou ba yo kit ki gen bagay pou timoun yo, savon, bwòs a dan, bagay yo ka sèvi touswit pou rafrechi kò yo apre yo pase jounen long nan sitiyasyon sa a. Epi nou refere yo a swen medikal ak Lakwa Wouj Ayisyèn epi ekip medikal OIM nan tou si yo bezwen yon swen. Epi nou genyen sikològ sou plas paske kèk nan migran yo trè emosyone. Li difisil pou yo anpil, sitou moman kote avyon an ateri epi yo reyalize se Ayiti yo tounen. They land and they realize they are back in Haiti. Apati jodi madi 28 septanm nan, migran yo pral resevwa 120 dola ke yo ka sèvi pou rekòmanse vi yo ann Ayiti. And we offer a cash support that as of today will be the equivalent of $120. Misye di nou ofri yo lajan kach, apeprè 120 dola ameriken. Nou t ap bay 100 dola anvan sa, men apati jodi a, n ap ba yo 120 dola. Nou ogmante sòm nan pou nou ka ede yo omwens pase premye jou yo ann Ayiti pi byen. Nou konstate anpil fanmi ki gen timoun, donk lajan kach sa a ede yo. Li pa ka ede yo rekòmanse vi yo, men omwens lè yo rive, sa ede yo achte pwodui premye nesesite yo. Misye Loprete fè konnen akoz ensekirite a, migran yo fè fas ak anpil danje lè yo tounen nan peyi a. The airport itself is in an area that Misye di ayewopò a li menm sitye nan yon zòn ki danjre lè solèy la kouche. Donk, pa egzanp, youn nan bagay ke nou fè pou ede migran yo, de pwospektiv OIM, se di otorite yo pran prekosyon, nou pa ka rete nan ayewopò a apre 6 è, e menm sa twò ta. Migran yo pa kapab ap debake nan ayewopò a a 7 è, 8 è, 9 è di swa. Si sa rive e yo nan zòn sa a, yo pa kapab deplase. Lè sa konn rive, nou konn mennen yo nan otèl kote yo pase nwit lan epi nou tounen chache yo nan maten pou ba yo lajan epi yo al fè wout yo. Donk nou pa ba yo lajan kach nan nwit pou evite ekspoze yo a danje. Dapre chèf OIM ann Ayiti, peyi a pa an mezi pou l resevwa pakèt moun sa yo, e kominote entènasyonal la ta dwe travay ansanm ak Ayiti pou chache solisyon pou pwoblèm tankou chomaj ak lamizè ki lakoz Ayisyen sa yo ap kouri kite peyi a. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington.